Bondye fidèl, Bondye reyèl. Gade yon mirak Bondye fè nan lavi w timoun. Gen de nan sitiyasyon ou ye, se sèl Bondye ki ka retire w ladan. Ebyen, se istwa de jèn marye. Sa fè lontan yo marye, men yo gen yon pitit fi, pitit fi a vin arive kokobe, li pa ka mache. Ebyen, de moun sa yo potko fè lapè avèk Kris, potko gen Kris nan yo. Potko fè lapè avèk Kris, potko gen Kris nan yo. Ebyen, gen yon zanmi ki vini, ki vin pale avèk Nadia, ki se manman timoun nan. Li vin pale l de Jezi, li envite l legliz pou l di, ann nou al legliz avèk timoun nan. Li pou byen di w, papa timoun nan ki se Christopher pa t janm kwè nan Bondye y ap pale l la. Li pa t kwè, li pa gen bon sans li. Lè w pa gen Kris anndan w, lè w pa gen Kris nan tout kò w, ou pa gen bon sans ou, ou tankou yon machin ki san fren, k ap mache, men w san fren. Ebyen, se konsa Christopher te ye. Zanmi Nadia vin pale ansanm avè l, li vin ofri l Jezi. Nadia asepte. Christopher li menm ki pa t kwè nan Bondye y ap pale l la, li menm arive mennen timoun nan kay yon manbo. Sa vle di li kwè se manbo a ki ka trete timoun nan olye de Bondye y ap pale l la. Ebyen, Nadia li menm, li te vini tou kòm papa timoun nan ki se Christopher vini, li di ann ale, li ann ale tou, men li pa dakò. W ap gade, li leve, li pran timoun li, li ale ansanm avè l, li di bon, sa se twòp atò, manbo la pa ka fè anyen, men Bondye ka fè yon bagay. Li pale m de Jezi a. L ap gade manbo a, manbo a konnen li pa ka fè anyen pou timoun nan. L ap ri. Li fin fè kòb li, l ap ri. Ebyen, manman timoun nan ki se Nadia, li pa t dekouraje avèk pitit li paske se san li ye, li pa t dekouraje. Yon bon maten, madan Christopher parèt ki se papa timoun nan, di cheri, nou pral mennen timoun nan legliz, an nou al avè l legliz. Christopher nève, Christopher fache, Christopher monte, Christopher di non, de ki Jezi w ap pale m nan, de ki legliz w ap pale m nan. Li di jounen mwen pale de Bondye w la nan kay la, ankò w ap jwenn ansanm avè m. Christopher fache, li pran lari pou li. Nadia li menm, se vre, timoun nan kokobe nan men l, timoun nan pa ka mache nan men l, men l pa dekouraje. L ap gade Christopher ki santi li wo, ki santi kòlèt li. Bon, li arive ale kay zanmi Nadia, al fè zanmi Nadia esplikasyon, al di zanmi Nadia piga l janm mete pye l lakay li ankò, paske se li menm k ap fè tèt madanm li avèk yon bagay de Bondye, de Bondye, de Bondye. Christopher bliye si Bondye ka fè tout bagay. Zanmi Nadia pale ansanm avèk Christopher, di Christopher, se menm Bondye David la lè yo te lage l nan fòs lyon an, se menm Bondye sa ki te leve Laza. E se menm Bondye sa a, se menm Bondye Jozèf la, se menm Bondye Chadrak, Abednego a. Gade Christopher antre nan li menm, Christopher pa t ko gen bon sans li. Zanmi m, pou m di w, lè w pa gen Kris, ou pa gen bon sans ou. Lè w poko rankontre avèk Kris, ou pa gen bon sans ou sou ou. Ebyen, apre pawòl la, zanmi Nadia te di l Christopher te antre nan bon sans li. Yon moman, li antre lakay li. Lè l rive, li wè chèz pitit li konn chita vid. Li etone. Lè l parèt nan chanm nan, li jwenn timoun nan avèk manman timoun nan k ap priye. E l tande pitit li a k ap di, Senyè, tanpri, fè papa m gras. Chanje lavi papa m, touche kè papa m. Christopher antre nan li menm, bon sans li vin sou li kounye a. Nou wè l mete ajenou pou li priye ansanm avèk pitit la, ansanm avèk madanm ni. Zanmi m, m ap di w, sa lòm pa ka fè a, Bondye ka fè l. Sa manman pa ka fè a, Bondye ka fè l. Sa zanmi pa ka fè a, Bondye, e sa w pa ka fè a, Bondye ka fè l. Si w ap priye, ou te mande Bondye yon bagay, ou wè l poko ba ou l, pasyans. Depi l te di l ap fè l, l ap fè l. Bondye pa konn bay manti. E Bondye ka fè tout bagay. Depi l te di l ap fè l, l ap fè l. Ou menm k ap soufri a yon maladi, m pa konnen yon pwoblèm, men m ap di w, Jezi konnen w la, fè l konfyans. Fè l konfyans, l ap aji pou ou. Ou menm k ap gade videyo sa, m ap mande w pa bliye abòne, pataje, epi kite yon like, di nou sa w panse, epi pa bliye met Kris nan lavi w si w potko fè sa. Bondye beni w.